Chèche konnen kiyès Farrakhan ye. Paske se li menm ki resisite nou. It was Vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim. E avèk Boukman ki se te yon mizilman. That started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Desalin. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where is Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where is Dessalines now? Kote Desalin kounye a? Where is Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where is Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Desalin kounye a. And you, Se nou menm. Rise up. Leve, leve, Ayiti, leve! Take back your land. Pran lè kote ou nan. Take back your heritage. Pran eritaj ou an. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. Lapè avèk nou, onè e respè a nou tout. Non m se Joseph Makandal, mwen se reprezantan de l'Honorable Minister Louis Farrakhan et la Nation de l'Islam pou Ayiti. Mwen di nou byenvini ankò yon fwa avèk yon lòt emisyon Konbit, ranpli tèt, ba timoun. Semèn pase a nou te pale de kijan ke Doktè Martin Luther King te enfliyanse pa l'Honorable Elijé Mohammed nan rankont ke li te fè avèk li e an fevriye 1966, e nou konnen ke 2 zan apre, e yo te vin arive asasinen Doktè King, e Doktè King te kòmanse ap chanje langaj li. Nou te genyen evidans de sa nan e diskou ke l te bay yo. Nou te mansyone youn ladan li ki te entitile e Kriz nan vil ameriken yo, kote ke li te fè yon referans a Victor Hugo, lè ke l te di ke si ke am nan rete nan fènwa, ebyen am sa li pral fè peche, l ap komèt krim. Èske se moun ki komèt krim nan ki antò, oudimwens moun ki kreye fènwa a ki lakòz ke am nan fè peche an ki antò? Alò, se jan de refleksyon sa ke Doktè King te kòmanse ap fè e bazan sou relasyon ke li te kòmanse ap devlope ansanm avèk l'honorable Elijé Mohammed, nou te kòmanse wè te gen yon evolisyon nan panse de Doktè Martin Luther King. E li te vin arive vin sibi yon sò fatal pou konpreyansyon li epi pou evolisyon l. Ebyen, menm jan tou, fòk mwen di nou sa, lè ke mwen te fèt vini Ozetazini an 1991, mwen te kòmanse ap tande anpil diskou Doktè Martin Luther King, men mwen pa t vrèman konnen aspè evolisyonè li an, aspè revolisyonè li an. Paske lè mwen te vini Ozetazini, nan lekòl ke m te kòmanse frekante yo, mwen ale nan Columbia University, yo te konn ap aksantye, e jiska prezan nou kapab wè sa, anpil sou aspè de kolaborasyon, de antant avèk ènmi achanèl pèp nwa. Enben, se nan konsa, yo te toujou ap prezante imaj Doktè Martin Luther King pou yo kapab fè moun lolo, dodo, fè yo dòmi, epi pou fè yo konprann ke tout va bien, epi ènmi an kapab toujou rantre nan relasyon pezib, pasifik ansanm avèk nou, di moman ke nou entegre ansanm avèk yo, epi yo adopte filozofi de non-vyolans lan. E nou toujou wè nan listwa ke ènmi an pa janm itilize filozofi de non-vyolans an sa ki a trè avèk solisyone pwoblèm pa yo. Se sa k fè nou, listwa yo toujou chaje avèk listwa de gè, e de konfli e tou sla. E, men, aspè oubyen filozofi de non-vyolans lan, yo te tyen aske pou l vin, pou enpoze li sou nwa yo, e an sa ki a trè avèk reyaksyon yo nan kondisyon opresiv ke ènmi an te mete yo e jiska prezan mete yo. E, alò, se diferans sa ke nou te vin wè ant Doktè King avèk l'honorable Elisée Mohammed ki di ke il faut que nou pran destine nou nan men nou, sispann depann de lòt moun, sispann atann ke se lòt moun ki pou fè pou ou, sa ke ou menm ou kapab inifye nou pou nou kapab fè pou tèt nou, ke nou kapab reponn a pwòp bezwen nou. Alò, fò mwen di nou tou ke lè ke mwen te konn ap tande Doktè King e tande aspè de ansèyman li yo avan ke l te vin rankontre avèk l'honorable Elisée Mohammed, mwen te vrèman atire avèk langaj li, avèk fòs de konviksyon ke l te genyen, epi dezi ke li te genyen pou l te arive, pou l te avanse lit nwa la. Alò, m te tèlman te konn ap tande Doktè King, mwen te vin arive memorize anpil nan pasaj de diskou li yo. E malgre ke m potko vin metrize lang anglè a, mwen te konn ap resite diskou yo tankou se li menm k ap resite li, avèk menm entonasyon yo, menm son yo, e menm fason aji yo. So, nan yon sans, mwen te konn, se te kòmsi se te yon fòm de teyat oubyen yon bagay, yon aktivite, kòm yon aktè, dizon, ke mwen te ap prezante Doktè King. E mwen fè sa nan plizyè enstitisyon, kote ke anpil moun te vin konn ap vin ap gade mwen, gen moun ki konn vin peye pou vin patisipe nan de twa lòt fonksyon ke n konn fè. E m fè sa nan plizyè tribinal nan New Jersey pandan 6 an, patikilyèman nan Monmouth County Cour Supérieure, kote ke m ap resite diskou Doktè King yo, epi moun yo ap enjoy yo pou yo tande vwa Doktè King. Men kòm mwen di nou, mwen pa t vrèman konnen aspè evolisyonè e revolisyonè Doktè King, jiskaske mwen te vin arive ap vin tande ke l'honorable ministè Louis Farrakhan t ap fè mansyon de Doktè King nan yon diskou. Se nan konsa ke mwen vin aprann konnen kiyès ke l'honorable ministè Louis Farrakhan ye an 91, nan epòk sa, e se sa k te vin fè m te vin enterese pou m tande kisa l'honorable ministè Louis Farrakhan t ap di e ke kisa l reprezante tou. Alò, pou m ba nou istwa trè byen, mwen t ap sòti New York epi m ta prale New Jersey pou mwen t al travay ansanm avèk papa m nan yon factory e ke nan New Jersey, epi kounye a la se pandan ke nou nan bis la pou nou ale ansanm, epi kounye a la se e tande nou tande, m tande gon yon moun k ap bay yon diskou, epi moun nan mansyone non Doktè Martin Luther King. E se nan moman sa mwen kesyone chofè a, m di kiyès sa k ap pale la, epi paske m tande nan diskou a, mesye a fè mansyon de Doktè King, de rèv li, kijan rèv li vin se yon rèv ki te fistre paske li te vin fè fas avèk yon reyalite ki vin fè l kesyone rèv sa ke l te genyen an. Ebyen, sa se te yon moman pivotal li te ye pou mwen paske lè ke chofè a reponn mwen, li di m konsa ke sa moun k ap pale a se l'honorable ministè Louis Farrakhan, e mwen imedyatman te enterese pou m te kapab tande plis, paske imajine w mwen renmen tande Doktè Martin Luther King, m ap imite jan l ap pale jiska a yon pwen m vin metrize li kote ke moun ap vin tande prezantasyon m yo. Kounye a la m tande yon lòt moun ap pale de Doktè King. Alò, se sa k fè ke mwen te vrèman enterese, paske mwen konnen ke nan moman ke m t ap etidye Doktè King, ke Doktè King te mouri e ke gouvènman ameriken an te asasinen l. Men kounye a la, m ap tande yon lòt moun k ap pale de li, men l ap pale de li avèk prèske menm fraka yo, menm foug nan jan l delivre diskou an, e ke mwen, dezyèm kesyon mwen mande chofè a, apre m mande l kiyès sa, li di m se l'honorable ministre Louis Farrakhan. Apre sa, li di m konsa ke, mwen mande l, èske moun sa vivan toujou? Li di m wi, li vivan. Alò, se te de kesyon sa ke m te poze li, epi imedyatman, twazyèm kesyon, se kijan, ki kote m kapab jwenn diskou sa yo? Alò, finalman, li te ban mwen kote an, m ale nan lokasyon an nan Brooklyn, e nan tanp 7C, 7C, se konsa ke nan nasyon islam, chak tanp yo gen yon nimewo, yo ba yo yon nimewo espesifik, swivan de pakou ke l'honorable Elijhe Mohammed te pran lè yo t ap pede pèsekite l yo, lè li ta prale de vil an vil, de eta an eta, epi chak kote li ale, li etabli yon tanp, epi se nan konsa setyèm tanp ke l te vin, ke l te vizite, anfèt, setyèm lokasyon ke l te vizite Ozetazini, se li vin tou rele tanp nimewo 7 oubyen Mohammed Mosque nimewo 7. E sa ke m t ale ladan nan, nan Brooklyn nan, se te 7C. Alò, la, mwen te vin rankontre avèk yon frè ki se li menm ki reprezante l'honorable ministè Louis Farrakhan, anfèt ki te reprezante li, paske frè sa, e COVID-19 reklame lavi li, se te Kevin Mohammed, e li te vin, l'honorable ministè Louis Farrakhan te vin chanje non li a minis Abdul Hafiz Mohammed. Se yon moun ki renmen Ayiti anpil tou. Li te gen yon rèv pou l te al vizite Ayiti, men l pa t janm te akonpli rèv sa a. Alò, mwen te vle souliye pwen sa a, paske pou m kapab montre w ke kijan evolisyon an fèt. Doktè King, nan evolisyon l, li te vin rankontre avèk l'honorable Elijhe Mohammed an 66, epi sa vin fè li vin rive nan yon nivo kote ke gouvènman ameriken te oblije fè yon jan avèk li, paske yo pa t vle pou relasyon sa a kontinye, pou l nouri, pou l vin fè nasyon islam nan vin pran plis fòs Ozetazini. E kounye a la, Doktè King, nan tout diskou ke li te gen mete deyò yo, mwen menm ki soti an Ayiti, m vini Ozetazini an 91, m kòmanse ap tande diskou yo, epi kounye a la, se diskou Doktè King yo kounye a la k al vin mennen m pou m al rankontre avèk l'honorable ministè Louis Farrakhan, paske m tande ministè Farrakhan ap mansyone, ap pale de Doktè King, de rèv li, kijan li vin fè fas a reyalite a kounye a. Epi kounye a, de la, mwen vin tou entegre mwen nan ansèyman de l'honorable ministè Louis Farrakhan, ki baze de lansèyman de l'honorable Elijhe Mohammed, epi se sa, jounen jodi a, ki vin responsab de siksè mwen, responsab de sa m ye jodi a, e mwen espere ke nou menm k ap tande mesaj sa, pou n kapab aprann konnen plis de l'honorable ministè Louis Farrakhan, sa l reprezante, ki moun ke li ye, e ke avèk sa tou nou kapab tou aprann konnen kiyès ki te anseye l tout sa l konnen yo, ki se l'honorable Elijhe Mohammed. Alò, se sa m te vin pote pa nou jodi a. M espere ke tout moun lakay nou, nou tout byen an sante, e nou pran de seri de mezi nesesè pou nou pwoteje tèt nou, youn renmen lòt, youn kanpe pou lòt, youn batay pou lòt. Alò, mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. Assalamu alaikum, ayibobo pou nou.